Bonjou, bonswa, depandaman nan lè ke w pral gade videyo sa. Byenvini sou chanèl la. Jodi a, mwen pote yon nouvo resèt pou nou ki se yon resèt pou manje bebe. Manje bebe, mèzamou, nou konnen lè nou gen ti bebe apati de 6 mwa, si toutfwa w ap fè alètman, si w pap fè alètman tou, ou kapab ba li omwen apati de 4 mwa. Jodi a se yon nouvo resèt mwen pote ke m ap fè pou bebe mwen e mwen deside pataje videyo a. Nòmalman, resèt sa. Mwen pa t konnen l a 100 pousan, sensè. Mwen pa t konnen l a 100 pousan, jis yon manman premis, oubyen yon moun ki manman avan k mwen, ki te resete m. E mwen fè l, mwen twouve li trè efikas, e bebe a renmen l tou. Ok, tout moun ki deside bay bebe yo manje sèl, kapab reyalize resèt sa pou bebe yo. Ok, premyèman, sa m genyen, m gen ti pwa. Si toutfwa w an Ayiti, ou pa gen ti pwa sa, m kwè gen an Ayiti tou. Men si w pa genyen, ou kapab itilize pwa nwa. Ok, premyè sa ke mwen genyen, pwa lenteja. Yo rele l lenteja, m pa konn si an espanyòl, men ti pwa plat ou konnen an Ayiti, m pa konn si gen non, yon lòt non fransè. Se li menm sa. Ok, se li menm sa mwen pral mete pou m fè manje bebe m nan. Ok, premyèman m pral mete l sou dife tousuit, e paske mwen gen dlo mwen deja ap bouyi, m te gentan kòmanse, m te kite fè dife. Ok, mete l sou dife. Ok, medam, mesye, nan resèt la, mwen deja mete pwa nan dlo. M ap kontinye pou mwen mete, mwen gen vyann. Vyann wouj, vyann sa se vyann bèf. Vyann bèf la, pa bay, mwen pa konseye nou bay ti bebe nou vyann kochon. Omwen vyann poul, epi vyann bèf, vyann kabrit tou. Vyann kabrit la plis fè ti bouyon pou li. Defwa. Sa e vyann bèf, mwen pa chode l tankou lè m ap fè manje pa. M jis lave l ak yon ti sitwon. Lave l ak yon ti sitwon, m ap mete l bouyi konsa ansanm ak tout pwa. Ok. Vyann nan enpòtan, li gen mineral avèk kalsyòm ladan l ki enpòtan pou bebe a. Answit, mwen genyen yon ti pòmdetè, sa se yon ti moso pòmdetè paske m pa fè anpil kantite manje, bebe m pa manje anpil. Jis yon ti kal, li gen jou. Yon ti pòmdetè, e sa se bannann bòzgòt oubyen bannann chòk. Mwen nan de non sa m konnen, m pa konnen. Moun konnen, sa se bannann bòzgòt. M ap mete nan manje bebe m. Answit mwen genyen kawòt ke m ap mete nan manje bebe m. Tout ap bouyi ansanm. Mete yo. Ok. Answit mwen genyen yon ti mòso joumou. Jiwomou oubyen joumou. Auyama an espanyòl, moun ki Sendomeng yo. Meksik tou, Meksik. Kalabasa yo rele. Ok. Ok, answit mwen gen yon ti lay, yon grenn lay, yon dan lay. Ok. Bon, la mwen gen fèy epina. Sa yo mete nan salad la. Si toutfwa Ayiti ou ka mete fèy li an panye. Li bon, gen vitamin, tout se fèy ki rekòmandab pou timoun nan. Mwen pa bay bebe m nan jèbè tout tan, sa vle di mwen ba l nan midi manje sèl, e le maten m ba l jèbè. Aswè tou m ka ba l jèbè. Sa vle, sa pa depan, menm Ayiti nou kapab fè manje sèl pou bebe nou, men le maten nou ka fè ti labouyi si nou pa gen jèbè a. Men m kwè gen, ok, sa pa depan. Sa w gen ou bay pitit ou. Ok. La nan manje, ok, la ba yo mwen mete yo. E m ap jis lage yon ti kal kiyè epis. Epis sa ki pa isi a pèsi mwen te reyalize la, epi kòman, cilantro, sa vle di, sa fè li natirèl, li pa gen magi. Mwen mete ti kal nan manje a. Bay pou bouyi pou bebe a, nan manje bebe a. Ok. Mwen mete. Answit, mwen ap ajoute ti kal lwil doliv. Lwil doliv. E jis paske bebe m nan yon ti jan sere, mwen toujou vle ba l manje yon sans ki pou pa sere l. Lage ti lwil nan manje l la, mwen lage ti lwil doliv sa yon ti jan sante, li pa yon pwoblèm. Ok, jan m di nan la, m mete tout bagay yo, men sa m te mete, se pwa, joumou, pòmdetè, kawòt, bannann bòzgòt, vyann bèf wouj lan. Epi mwen ap kouvri li, mete epis anndan lay, e mwen kouvri li l ap bouyi. La mwen rete fèy la. Mwen rete fèy la pou mwen ajoute. M ap tann lè bagay yo kòmanse kwit. Ok, m ap tann yon ti jan lè kòmanse bese, pwa a kòmanse kwit. Paske mwen bezwen byen kwit. Ok, medam e mesye, mwen retounen bak. La se manje bebe a. Li vrèman santi bon. Andan kay la santi bon. Santi bon, men bagay yo kòmanse kwit. Sa se bon, men m poko ap kwit li, m ap lage fèy la. Se ke m te pèdi, m pran tan m kite. M te sipoze gentan mete l deja. Mwen mete fèy la, epi n ap kouvri pou seche plis. Pou fèy la kwit, di. Fèy la pa pran tan. Li kwit. A vrè di, se yon manje ki konble ak vitamin. E kòm si m te ka di jèbè pòk, men 100% natirèl manje sa. Toutfwa ou gen yon kote pa manke kouran, w ap viv yon kote ki pa manke kouran, ou kapab konsève manje sa nan frijidè o kou de 3 jou. Sa m kapab di nou la, l ap fè m 3 jou. Konprann? E ou mete nan frijidè, ou bay bebe w chak jou. Sa va depan kantite bebe w manje. Konprann? Tout timoun pa manje menm kantite. Ou pa ka fòse timoun nan manje plis ke sa l vle. Konprann? E se sa. E ou ka mete nan frijidè, mete nan ti bòl ki kouvri konplètman, ki gen kouvèti. Epi ou sere li. Chak jou ou bezwen, ou fè yon ti chofe pou ba li. An m te bliye di nou medam, mwen te ajoute yon ti sèl tou piti, paske se ti bebe li ye, li pa sipoze fò sèl. E mwen te goute li pa t gen sèl, m pa t mete sèl, epi sa pa t gen anpil sèl. Sa fè li pa t gen sèl, mwen te ajoute yon ti kal sèl. Konprann? Li pa dwe fò. Ok mes amours la, manje a deja bon. Mwen pral pase a etap swivan. Dakò, e se konsa ke li rete, se konsa li rete. Tout bagay byen kuit. La mwen pral blende yo. Mwen pral blende yo paske bon, li pa fasil lè l ap manje. Se pa grangou grangou ou wè l manje byen vit. Fèt a tout espri. Si wè l pa vle manje a, sere bouch. Men sa, li renmen manje sa. E depi li pran kantite l t ap pran, l pa vle pran ankò, ou wè l sere bouch li, ou pa ka fè l pran ankò. La, si toutfwa nou pa gen blendè, mwen pral blende yo. Mwen pral blende. Si toutfwa pa gen blendè, ou kapab pase l nan paswa. Byen bat li, oubyen byen bat li, apre sa ou bat li, pase kiyè a nan paswa, byen peze l, tout man pase. Oubyen byen bat li a pilon, m pa konnen fè l. Fè l yon jan, pwoblèm fè tout yon sèl. Pile l. Ok, se blende m pral blende l la, epi. Donk vwala, mwen deja vide li, mwen pral blende l, epi m ap montre nou. Donk vwala, medam, m fin blende l, se konsa li rete. Wa gou pa w. Wa gou pa w la, m ap retire manje bebe ke mwen pral sèvi jodi an. Rès la, m pral mete l nan yon veso pou l frèt, e aprè m ap mete l nan frijidè jiska 3 jou m ap sèvi l. Ok, lòske nou blende li, li vrèman fen, li pa bezwen menm pase nan paswa. La deja prè. Ok. Ok, medam e mesye, donk vwala. E la mwen gen ti bokal. Si toutfwa ou gen ti bokal sa yo tou ki avik yo pa t jete, oubyen si w konnen ou pral fè l, ou kapab pa jete lè w gen ti bokal jèbè yo, ou lave yo avèk tout kouvèti yo, ou chode yo. Lè w fè manje sa, ou kapab mete l nan ti bokal la. Epi ou sere l, ou konnen chak jou ou ba l yonn. Sa va depann de kantite, gen timoun ki ka manje de sa. Pa m nan manje yonn. Kèk fwa l konn manje yonn anplis. Kèk fwa. E sa se sa m pral ba li jodi a. Sa se sa ke mwen ap sere. E gen rès rete toujou, sa e ti bòl mwen use tou. Ti bòl ke m itilize, m ap mete rès lan paske gen rès. Sa pral depann, gen jou l ka manje plis ke yon ti jèbè. Paske m pa m gen dwa pa ba l jèbè tou, m chwazi ba li 2 fwa nan yon jounen. Aprè si m ap soti, m plis renmen lè m bay sèl. Jèbè a pa kenbe timoun nan. Menm ke w ap ba l lèt. M pral chache kouvèti a, m bouche yo tout, m sere nan frijidè. Ou pa bezwen ankò? Ini, ini. Oh my God. Se pa vle ankò. Se pa vle ankò. Donk vwala medam e mesye, se manje a, se te tout sa mwen te vle pataje ansanm avèk nou jodi a. Mwen espere ke nou ba li yon like. Menm ke ou pa manman, ou pa gen bebe, ou kapab gen yon zanmi, yon fanmi ki nesesite, ki gen bebe, ki ta renmen wè videyo a, li kapab itil li, pataje li, like, abòne avèk chanèl la. Bye bye, orevwa nan yon lòt videyo.